Bonjou, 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 bonswa. M pa konnen a ki lè ou pral tande mesaj sa. Men m bezwen fè yon mesaj pase pou medam ayisyèn yo ki isit nan ki pran plezi yo, ki pran plezi yo ap entèprete mizik. M p ap ri ankò, m p ap kriye ankò. Poukisa w p ap kriye ankò? Majorite medam ayisyèn, yo gen tèt sèvèl bèt, sèvèl, yo gen sèvèl poul, yo gen sèvèl kabrit. Kòman pou konprann pou gen yon nèg nan men w pou l ap fè w kriye? Paske w gen yon feblès lakay ou, ou paske w pa konn valè w, paske oubyen ou gen yon bagay w pa genyen. Se twòp nèg mòn ki dyaspora ki koz medam yo ap pran mizik sa. Jounen jodi an, y ap voye pwen sou gason pou yo menm arive boule gason nan Chili avèk dlo. Kòman pou konprann, yon nèg ki serye, ki pral satisfè l, se li sèlman ki pou A a Z de fanm nan. Kote sa sòti? E fanm nan li menm li pa santi jennen pou l wè se nèg lan ki A a Z. Epi l ap chante mizik sa ankò, m p ap kriye ankò. W ap toujou kriye! Paske se yon ti sinò w ye, w ap toujou kriye. Lè w wè w anndan, bon, premye pwen m ap pran an, se kijan ke w konpòte kò w avèk nèg lan. Lè w moute sou kabann nan, se pen a manba w bay. Se kouche sou do, di nèg la mete pou ou. Se toutafè nòmal, lè nèg la vin jwenn yon lòt fanm k ap ba l bat chat, l ap touye w nan kay la. Paske lòt fanm nan retire gou espageti ou t ap bouyi an, lòt fanm nan ba l lazanya. Kijan pou konprann ke ou nan kay lan, ou pa bay mari w ti atansyon? Ou vle se li ki pou tape dèyè w. Fò mwen tape dèyè nèg yo tou. Hein? Ah, bay moun tèt moun yo, tape dèyè nèg la tou. Hein? Kòman fè pou pa kriye a? Ou ap tann se nèg la pou ba w atansyon. Kounye a la m ap gade maryaj de nos jours, se plis moun ki pa anvwale k ap marye. Nan si gen 100 maryaj k ap fèt, w ap jwenn 10 fanm ki gentan fè gè mondyal yo deja, epi k ap marye, ou konprann, w ap jwenn se 2 fanm nan 10 pousan sa la ki poko menm nan anyen k ap marye. Kòman pou m pral kwoke yon moun ki lakay paran l? M pa kwoke w lakay paran w. Ou te gentan granmoun deja. Depi ou te gentan fil ou te pete, w ap kriye ti cheri m. Depi ou te fil ou pete, w ap kriye. Se mete Bondye devan epi mache, mache pòs ou byen. Mache pòs ou byen. Ou pran mizik, w ap entèprete l. Sispann fè atis pale pou ou. Ou se yon moun menm jan avèk atis la. Demanti atis la. Oh oh. Vire tounen, fi an li menm li mèt te la ansanm avèk ou, li p ap gen yon respè, l ap pale w sesi, li ta vle w pou trete byen. Kounye a la gason yo, de nos jours kounye a m ap gade, yo menm franchman, m pa ka konprann yo. Paske se yo ki dakò pou fanm yo ap fè sa. Mwen menm sa bagay sa yo fè m mal. Pou yon fanm ta di m li p ap kriye ankò, ki de ki mele m de ki mannigans mwen? Kisa m ba w pote pou mwen? Bon se mwen k ap finans ou, E mwen ka speng ou, m pa jwenn jodi, m ap jwenn ou yon lòt. Hein? Pandan w ale, m ap jwenn 10. Ou pa wè Wid te di sa? Ou pa wè nan videyo Wid lan, fanm lan ap fè tenten, epi li nan wout lan, jwenn nenpòt 4 a 5 fanm anraje pou yo manje l. Kòman ou p ap kriye ankò? Ou ka fè fanm lan chante chante sa, monchè. Hein? Medam yo ayisyèn yo, men kòman yo konpòte yo. M konnen mesaj sa ap pike nou. Sispann viv parazit. Fanm ayisyèn nan, depi ou wè l te gentan gen gason sa la, depi l te bezwen kabann, se gason pou achte l. Depi bezwen sa la manje a, se gason pou achte l. Li, yo fè w konnen ke se gason ki majò foulay la. Gason pa majò foulay, gason ap ede w, se pa, men se pa okipe l ap okipe w. Gen diferans ant èd e okipasyon. Hein? Lè yon moun ap ede w, si lenfo l te ka 50 50 li ye. Ou konprann? Men, gen okipasyon, se lè moun ap fè tou e de ryen. Yo satisfè ke yo gen mari, yo chita lakay yo. Se tèt poul nou ye, nou san vizyon. Lè w ap gade nan lekòl, tout lekòl miks. Yo pran ni fi ni gason. Pou ki rezon ke espwa nou sou gason, mezanmi? Met espwa w tou. Jan gason ka avoka, w ka avokat tou. Gen gason k ap chèche yon fanm avokat tou. Gen gason k ap chèche yon doktè tou. Gen yon gason k ap chèche bagay tou. Si se fanm lari w ye, fè fanm lari w. Si w santi w poko ka fanm, fè fanm kay, rete nan wòl ou, fè chanm fanm ou. Si se yon pitit ou pran ou gwòs, ret nan wòl ou. Gen mizik ou pa chante, gade eta w dabò avan w chante yon mizik. E anplis tou, se sanwont ou sanwont. Lè w ap chante mizik sa yo, ou sanwont. Kite m di w sa, ou sanwont twòp. Lè w sou titèl yon nèg, ou pa chante mizik sa yo. Lè w di m konsa w pap kriye ankò, ou te gentan, ou te sipoze ale. Chante sa, e pa jès li chante. Ou pa ka ret lakay nèg la w ap chante chante a. Fè respè w. Ou pa ka sou titèl nèg la w ap chante chante a. Poukisa w pa manyen chante on ti Céline Dion? Ou pa chante on lòt ti bagay nan ka. Se sa w chwazi fè, epi lè kiyès k ap tire vè nan trip ou se ou e nèg lan? Kiyès k ap ba w kote pou w kouche l pa lage w nan siman an? Hein? Se nèg okay pou nou jwenn jan de fanm sa yo, nèg okay. A vle di paran m redi pou m vin foulay anba fanm? Si se koko a w genyen ki biznis ou, al vann li. Lè w al bay li, m a vin pran yon moman nan men w. Hein? Si m bezwen pitit, m pral nan laboratwa, m fè yon pitit. E pa sèl fanm ki ka al nan laboratwa pou l gwòs, m ka al laboratwa tou m fè yon pitit. Lè yon nèg gwòs yon fanm, se yon laboratwa li ye wi. Depi l gwòs ou l pa ret avè w, se yon laboratwa w ye, fò w aprann konn sa. Depi yon nèg gwòs ou li pa ret avè w, se yon laboratwa w ye. L al fè yon pitit avè w, men li pa bezwen w. Ou rete w la, w ap chante ki chante, o, m p ap kriye ankò. Pouki w p ap kriye ankò? Pouki w p ap kriye ankò? Valè koup ki t ap viv de 70 a nos jours, hein? E mizik sa ki pou oblije ap teke nou? Hein? Waw, medam ayisyèn yo la plipa nan yo, yo parazit twòp, yo ta renmen se nèg ki pou fè yo, mèt te gen lwazi an nan men yo, yo ta renmen se nèg pou fè yo. E ti minimòm sa ki gen ti bagay nan men yo an, yo ta renmen pou fè tou, yo bawòk. Lè yo fè tou yo pa respekte gason, depi y ap fè yon ti kòb epis nan yon travay, depi y ap fè yon ti monnen epis nan yon travay, yo gentan nèg la gentan pa ka tande nèg la ankò. Ou konprann? A vle di ke kòman pou wè se fi w ye pou pa marye. Maryaj se pou ou fèt fanm, depi w fanm fò w marye. Ou konprann? Manman salòp, depi w fanm se fò w marye, mete karaktè nan fanm ou. Nou rete la n ap chante ekip chante, chante a gen mèt li. Chante a gen mèt li, gen chante nou menm fanm ayisyèn. M ap gade yon chante lòt la menm di konsa o, li pa met fanm nan kay, paske li te prefere bay yon kochon bag lan. Epi lè w ap gade w ap wè yon pakèt fanm ki asepte pran kòb pou yo al danse nan videyo sa pou yo ap gouye. Epi jounen jodi a ap di, o, m p ap kriye ankò. Se tèt chaje. Nou menm, a kisa nou panse nou menm? Bann sèvèl bèf. Bon, bèf lan li menm, dèfwa li pouse mal la. Bèt lan li menm, wi, dèfwa li pouse mal la. Chen an li menm, wi, dèfwa li pouse mal la. Nou menm fanm. Nou san konsyans twòp, gen chante nou pa chante. Se sa m te vin di nou. Sa fache, fache. Sa pa fache tou. M ap tann kòmantè nou, epi pou m fè yon lòt videyo dèyè nou. I get big ear, but I no dey hear word.